Nèg yo kòmanse pa pwopoze, m pa kwè gen moun ki janm pale de sa nan laprès, mwen menm m ap di. Nèg yo kòmanse pa pwopoze papa m pandan ke l nan kanpay, paske l te gentan di se la l prale, 2 milyon dola pa mwa. Li pa reponn yo. Sa vle di, y ap, se afè pa l, 2 milyon dola pou li. Wi, kòb kach, kòb entrasab, kòb pa l. Sa vle di, nèg yo, waw. Ok, m ap kontinye. Lè l vin prezidan de la Repiblik, li rete sou menm liy nan, li di, ekout, mwen menm. Sa se te kòb yo te pwopoze misye depi avan l kandida, depi avan l prezidan? Kandida, il est candidat. Il est candidat. E pa rapò a sa l ap di nan kanpay, yo estime ke li pral touche de sektè, e sektè sa yo deja pwopoze l. 2 milyon le mwa. Waw. Ok. M pral ba w lèfè. Lè l vin prezidan, menm moun yo retounen. Ils lui ont proposé 6 millions par mois. E se la k vin gon ripti ki enpòtan. E moun m ap pale de yo, yo konn tèt yo. M p ap site non. Mwen m pa yon moun ki, je suis pas émotionnel, m pa nan zen, m pa bagay konsa. Men sepandan moun yo konn tèt yo. E moun ki konn istwa konn istwa. W ap pale de sektè elektrifikasyon sèlman, se de sa w ap pale la? Sèlman la m ye la. Sèlman. Vwala, vwala. Pa gen anpil. Nou konnen yo. M pa manyen anyen ankò. M pa manyen anyen ankò. Wè, yo pa anpil. Lè yo bay misye pwopozisyon 6 milyon dola, yo fè l nan sal konferans lakay li, Pèleren 5. W ap bay detay la pou montre ke w te okouran vrèman de sa k ap fèt la. Wi, byen si. Te gen plizyè moun ki te prezan nan reyinyon an. E youn nan moun ki te prezan nan reyinyon an, ke papa m gen anpil respè pou li, li di l, si se pa pou ou menm, m arete lòt la, m arete misye kounye a pou pwopozisyon l fè m nan. Paske se irespektye pou yon prezidan ap mete enterè etatik an avan e ke yon moun panse ke w kapab achte l. Papa m di misye, si se pa pou ou menm ke m respekte, m arete misye jodi a. Ok, bon, l te kandida, kòman l te ka fè arete l alepòk? Il est président de la République. Ah, ah, aprè, aprè. Lè yo vin fè l, lè yo vin fè l òf a 6 milyon an, il est candidat, il est président de la République. Yo vin fè l lakay li vè Pèleren 5. Ok, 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 ok. E la gen baz legal pou yo arete l, se pa yon, kòman rele an, kòman yo di sa, yon abus de pouvoir. Se ke ou gen yon moun ki vini eseye bay yon prezidan yon potven. Se sa l ye, wi. Deja, sa se baz pou ankèt fèt, se baz pou arete nèg la. E la a, monchè, ou vin gen ripti la. Paske la, misye deside li pral nan direksyon sa vre. E ou konnen sa k pi bèl, se ke teknikman, se pou sa ke j'ai toujours adoré le mode de fonctionnement du cerveau de mon père. Paske li gade peyi a antanke enjenyè, antanke pwofesyonèl, li di nou, li posib ke nou gen kouran 24 sou 24. C'est tout à fait possible. Ayiti se yon vil, mesye. M pa konnen, m pa konnen gen de vil. Ou di yon vil, yon vil pa rapò a sètèn vil. Wi, men byen si, yon 12 milyon dabitan, 27 500 kilomèt kare, se yon vil, men. Mwen m al nan vil ki gen 30 milyon abitan deja. Bagay yo ap fonksyone avèk yon meri, avèk, ou konprann sa m di w la? Ayiti se yon vil. Men nou gen tout resous yo nan men nou. Donk, se ki vle di, de pwojè tankou elektrifikasyon, de pwojè tankou edikasyon, de pwojè tankou rann Ayiti otonòm o nivo alimantè, se jwèt yo ye, se pa bagay k ap pran nou 3 a 5 an. Si nou deside mete tèt yo sou yo, e si gen moun ki sispann mete baton nan wou nou, antanke pèp, e la ankò m ap pale a jenès la. E se sa, donk ce qui veut dire, lui, il a vu la faisabilité de la chose, li di se posib, mwen menm mwen ka fè l. Avèk gouvènman sa, avèk administrasyon sa, on a les bonnes personnes, on peut le faire. Sof ke ou gen nèg sa yo ki di w, fò w ta pase sou kò nou pou fè l. Si w pa aksepte kòb, nou pral fè enfliyans medyatik. Si w pa aksepte, si enfliyans medyatik la pa rive sou ou, nou pral met atis deyò. N ap fè manifestasyon. Si enfliyans sa pa ase toujou, n ap fè peyi lòk. N ap kreye rate gaz. N ap fè dola monte. Èske se pa de fè m ap pale la, Guy Wewe? Wi, wi. Nou tout te la, nou tout te viv yo. Ok. E ki vin fini pa abouti pa yon asasina. Paske yo fin asasine, ils ont assassiné la personne en tant que, ils ont assassiné l'idée de la personne avant d'assassiner la personne. Ann ale.